Hi guys, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a se avèk yon plezi ke mwen pote yon nouvèl videyo pou nou, spesyalman pou mesye yo. Mwen pote pou nou 3 bagay medam yo pa tolere nan mesye yo, ok, nan nou menm gason yo, medam yo pa tolere sa ditou. Ok, men avan ke mwen rantre nan videyo a, m ap pran yon ti poz pou m kite nou enjoy avèk intro videyo a. M ap tounen aprè poz. Mwen tounen. E mèsi a ou menm ki abòne. Ok, jan ke m te pwomèt la, mwen pote 3 bagay ke fi yo pa tolere lakay nou menm gason yo. Ok, premye bagay la, kisa l ye? Pa egzanp, si ke w ap koze ak yon fi, ou konnen ke ou pa posede yon bagay, ou pa dwe chwazi di l ke ou posede l. Pi devan, li pral dekouvri sa. E lè ke l dekouvri ke ou pa t posede sa ou te di l la, li pral pran w pou yon mantè, ok? Ou pa dwe bay manti sou pwòp idantite w, ok? Pa egzanp, si ke w ap koze avè l, ou konnen ke ou gen yon pitit. Epi, paske ke ou konnen l p ap renmen avè w, si ke ou di l ou gen yon pitit, ou pa chwazi di l sa, ok? Si li mande w èske ou gen pitit, ou di l non, ou pa gen pitit. Pi devan, fi sa li menm li pral pa tolere kay gason, se gason ki pa womantik, ok? Pa egzanp, gen gason lè ke li fèt ap koze avè w, li toujou pote ti flè, ti kado, mennen w sòti tou sa, fè bèl womans ansanm avè w. Imedyatman l bon, li antre nan kay ansanm avè w, li bliye tout sa l te konn fè yo. Li pa mennen w sòti ankò, li pa pote kado pou ou ankò, anfen. E gen gason tou ki pa womantik ditou. Li p ap ba w flè, li p ap ba w kado, li p ap mennen w sòti, li p ap fè w pyès ti sipriz menm, ok? Nou menm medam yo, men kòman nou ye? Nou renmen sipriz, ok? Nou renmen bèl womans, ok? Medam yo merite sa, ok? Imedyatman ou pa fè l pou yo, w ap wè yo arive chanje ansanm avè w, paske sa enpòtan anpil. Medam yo pa sèlman bezwen lajan, ok? Yo pa sèlman bezwen lajan epi ou rete w ap ba l lajan epi ou p ap mennen l sòti, ou p ap fè womans avè l tou sa. Medam yo merite lanmou tou, yo bezwen lanmou tou, ok? Si ke ou pa fè jan de bagay sa yo pou li, epi li menm lè ke li wè yon lòt moun ap fè l pou pa l la deyò, ou panse l ap alèz avè w? Ou panse ke l ap alèz nan relasyon li ansanm avè w la? Ok? Nou dwe fè tout jan de bagay sa yo pou madanm nou oubyen mennaj nou, ok? Lè sa n ap wè relasyon nou an ap mache jan ke pou li te mache a, ok? Sa se dezyèm bagay medam yo pa renmen nan nou menm gason lè ke nou pa fè. Bagay medam yo pa tolere kay yon gason, se gason ki malelve, ok? Gen gason wòch, gen gason ki malelve anpil, ok? Pa egzanp, si ke ou nan yon diskisyon avèk mennaj ou, oubyen madanm ou, gen jan de bagay ou pa dwe di l. Pa egzanp, ou pa dwe ap joure mennaj ou oubyen madanm ou nan pati entim li. Li pa fè sans ditou. Pa bliye ke se yon fi ki te manman w, ok? Aprè Bondye nan syèl la, se yon fi ki te ba nou lavi, ok? Ou dwe fi yo respè, ok? Ou pa dwe di l de bagay ou konnen k ap blese l, ok? Dezyèm bagay ankò, ou pa dwe ap bat fi a, ap maltrete l. Si ke ou avèk yon fi, ou pa ka rete ansanm avè l, ou pa oblije ap kofre l, bat li, maltrete l, fè l pase mizè, tou sa, ok? Si ke ou wè ou avèk moun nan, nou pa ka viv ansanm, jis kite sa, pa oblije ap bat li, ap maltrete l, di l vye betiz, de bagay ou konnen ki p ap fè l byen, ok? Nou dwe medam yo respè, ok? Sa se tout sa m te pote pou ou nan videyo a. Pa bliye, si w te renmen videyo a, bay videyo a yon like, kite yon kòmantè pou di sa ke ou panse, abòne ak chanèl la pou plis videyo. Ok, mwen renmen nou anpil, mes amours. M ale, n ap rewè nan yon lòt videyo.